Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ pa w la, that works. Ki parèt nan kay la. Ki pot boul kraze bank pou ou, pou jodi 20 jiyè 2024 la. E ti samdi sa. E mezanmi, e nou wè jan bagay yo pase, moun ki te sou videyo a yè, yè ki te 19 la, kote m te anonse nou de kat bèl pwobabilite, enben gen de ki soti an maryaj vre, kote nan maten nou te chofe kò nou, chofe kò nou pou nou t al fè de lou maryaj oubyen de premye lou. Bon, nou te gen sèlman 23 32 ki te fè dezyèm lou nan tiraj midi a, Georgia. Epi, nou konn fè yon videyo pou tout yon jounen. Bon, m pa konn si gen moun ki genyen, oubyen si gen moun ki fè maryaj, kote nou gen 23 premye lou nan Florida, nan Florida swa, e pa 85. Bon, sa rete pou gran jwè, paske te di nou sa, videyo a se pou moun YouTube li te ye. Bon, mwen menm prensipalman, m pa t pataje boul sa yo ak moun WhatsApp. Te sèlman kite m sou YouTube la pou m te wè yon bagay. Enben, efektivman, 23 85, premye, dezyèm lou nan Florida swa. E nou konn sou YouTube la, se yon videyo pou tout yon jounen. Dèfwa, lè m wè boul yo pwobab, m konn monte avè yo nan sware nan WhatsApp, kote ke moun konn gen posibilite pou benefisye yon lòt tablo boul. E maten an la, m te ka di lè a bare m, lè a bare m. Maten an la, m vin pote kat grenn boul ankò. Kote ke, m pa konn sa k fè sa. M pa konn se paske moun yo, m pa ka di w sa k fè sa. Paske yè maten, m te sipoze genyen depi nan tiraj maten an nan 23 85. M pa konn sa k pase ki fè boul yo ap vin an reta dèfwa boul yo. Imajine w si yè nan maten nèg yo bay 23 85 sa m konnen gen anpil moun ki t ap gen bon monnen nan men yo. Men, se pa fòt mwen mezanmi, se pa fòt mwen. Analiz yo bèl, analiz yo ap frape men m gen di mal pou m chwazi yo nan dat y ap frape a, nan lè y ap frape a. Paske imajine w dèfwa m vin ak tout boul yo epi ou wè yo sote tiraj, yo soti nan tiraj apre, yo soti tiraj avan. M pa ka konprann bagay sa. Enben, kòm se aza, nou konn kijan bagay la ye. Ap gen yon jou m ap tonbe sou pik mwen e m ap tonbe dirèk. Enben, maten an la, m vin pataje kat bèl grenn boul ansanm avè w. Kat boul sa yo, ou kapab fè menm jan tankou yè. Maryaj. E gen yon grenn boul la. E gen yon grenn boul la m pral pale w de li. Si w wè l pa tonbe jodi a, ou menm ou pa bezwen mete l nan fich ou ankò. Paske boul sa fè moun soufri twòp. E premye grenn boul nou genyen pou maten an la ki se 47. 47 74, m konfye w li. Paske se yon boul, se yon boul ki nan dat, men ki nan jou li. Paske jou samdi, boul sa renmen fè aparisyon. Men petèt, m pa konn si nèg yo ap lage, paske nan moman la, nèg yo tèlman bay boul vè. E depi w ap plede lage boul vè konsa, nèg yo pral ba w retounen l paske, bon, bank ap fè defisi a, vle di, sèl retounen l pou yo ba w pou anpeche moun fè gwo. Dezyèm grenn boul nou genyen ki se 05, 05 50. Trè bèl pwobabilite. Gade zanmi m, ou menm ki rive la, ou ka kite yon like sou videyo a, ou wè m ap travay, ou wè ke m ap chèche pou n jwenn pou n fè kòb. Enben, sa yon grenn like itil ou, di YouTube sèlman ke ou renmen videyo a, ou apresye l, epi kòmante oubyen ou pataje ba l yon grenn moun. Oubyen si w nouvo abòne. A mezanmi. Enben, ann ale non. Di twazyèm grenn boul ki se 90 09. Wè, boul sa, dat 20, boul sa sipoze soti. Epi pou fini nou gen 28. M ale, m pa rete. Lè bare m.